Chak fwa n fè sa, se tankou premye fwa nou kriye ak jwa. Nou di poukisa, poukisa? Yes I. Pou toujou cheri. Ou fèm renmen w wi, ou toujou ap nwi m. M renmen fanm konsa. Pou sa w renmen m? Wi. Paske m ap nwi w. Wi, paske gen moun ki gen mennaj yo, yo pap kole bò kote l, yo pap ba l afeksyon. Ou pran swen m, ou penyen m, ou ban m love, m kontan. Vrèman cheri? Se premye fi ke m gen ki fè kè m bat fò konsa. Waw. Sa fè m plezi. Ou konn ki sipriz m te gen pou w jodi a? Sa l ye la? M anvi fè yon ti foto avè w. Ou etone wi. Ah wi, sa fre, wè. Sa vle di m fè tout bagay nèt, ou konprann? Se yon gwo kameramann m ye, tout moun konn sa deja. Vrèman? Ah wi. Kòman ou pa renmen pòz la? M renmen l wi, depi se ou k fè l. Ou konnen nou pap ka rete anpil, depi maten nou deyò, fò n ale. Vrèman? Wi. Byen, m ale. M pa ba w manti, ou lou anpil wi, depi maten w ap kraze pa vre? Ou poko menm ban m manje pou m manje epi w ap konte sou mwen. Ay, gade, gade. Pito m leve 3 doum dlo. Adje, moun sa gen jaden sa gon bèl jaden wi. Sa pou li son bèl jaden. Ou wè mango? Mango, kokoye, mezanmi. Pwoblèm. Adje! Gad yon peyi. Ayiti son bèl ti peyi, se twòp vòlè wi ki gen ladan. E pa manti vre non. Gade kaka yo. Yo banm fanm lan papa. Oh, manzè toujou ap fè zuizu sou Chèn nan, chèn nan ou bezwen ou? Chèn m bezwen, ou pa wè m gen chèn frè. M gen kòb nan pòch mwen. M gen kòb nan pòch mwen tou wi frè. E kisa w bezwen? Di nou sa w bezwen. E fanm lan m bezwen, banm fanm lan. Manzè toujou ap fè zuizu sou katye a. M bezwen manzè men plimen. Madanm mwen gen sida wi frè m. Lopital nou soti la yo di l gen sida wi frè m. Gad yon kaka. Enben yo fout ret ak vye fanm w la men. Mèsi anpil. Gad yon kaka mesye. Sa w di la? E wap di m gen sida? Yon fanm tankou m ou te kwè m gen sida? Cheri. Gade gade m pou wè. Defann defann ou pou vòlè a pa kouche w wi. Pa fè m sa! Ey! Gade, vin ay plimen m. Gade kaka.